Bonjour, bonjour, bonjour tout le monde, bonjour zanmi m yo, bonjour tout moun ki pral gade YouTube mwen an, bonjour, bonjour, kòman nou ye, kòman nou te dòmi, kòman weekend nou te pase, kisa nou regle, kòman fanmi an ye, nou konnen weekend nan se te weekend Pak, m konnen gen anpil moun ki t ale legliz, ki t al priye, gen anpil legliz ki t ap fè semèn aktivite revèy, tankou legliz mwen, nou te beni anpil pou semèn nan. Nou di Bondye mèsi pou gras sa, Bondye fè nou dòmi, nou leve, se yon favè gras li ye. Maten an, nou tounen avèk yon lòt ti videyo, se ann al mache, nou konnen deja se sa li ye, ann al mache. So, nou tounen maten an avèk nouvo seri sa, ann al mache. Ou menm ki gentan kòmanse mache deja, ou menm ki gentan mache deja, ou gentan rive lakay ou. Gen moun ki fè l trè bonè, depi 6 è. Men ou konnen, mwen menm mwen fè l, se chak aprè mwen sot depoze timoun yo lekòl, epi mwen al mache. Paske fòk m mennen yo lekòl avan, m pa ka fè l avan, fòk m prepare yo pou y al lekòl, tou sa. E m santi mwen kontan, chak mwen dòmi m leve, m wè m egziste, m pa mouri, m pa lopital, m pa gon bagay ki rive m au cours de la nuit. Se yon gras, se yon benediksyon ki pa osi fasil ke Bondye vèse gras li sou mwen menm avèk tout fanmi an. Mwen kontan anpil. E m di l mèsi pou sa. Mwen p ap janm sispann di l mèsi. Paske se sèl li menm ki ka fè l. Se sèl li gen pouvwa sa. Se sèl li gen otorite sa pou l fè nou dòmi nou leve. Aprè l, pa gen yon lòt ankò. Anyway, an nou al mache. Ou menm ki poko leve, leve nan kabann nan. Dòmi pa bay. Dòmi pa bay. An nou al mache pou nou ede kò a, pou nou kapab gen yon bon sante ki robis. So, tout sa w fè pou kò a, ou p ap pèdi l, ou p ap pèdi l, paske se yon benefis ke li ye pou kò a. Se nan neighborhood mwen an m ap mache, kote mwen rete a, yon gwo neighborhood, so, lè m leve le maten, m fè tou l, mwen fè 2, mwen fè 3, sa pral depan, paske nou konnen nan jounen an, fòk nou fè anpil aktivite, fòk nou travay, fòk nou fè tout sa ki bon. So, maten an la, m pral gade konbyen tou m ap fè, paske m dispoze maten an pou m fè yon bon mache plis ke 1 è de tan jodi a. So, guys, ou menm ki lakay ou, ki leve, ki di, ah, m fatige la, m pa santi m ka sesi, m pa santi m ka al mache la, non mwen menm. So, ann ale, pa ret chita, ok? Ann ale, ann nou swiv mwen. Wè mwen menm, men mache m ap mache la. N ap pale, n ap mache, ou konprann? Fòk nou pale tou, fòk nou pale de tout bagay ki bon nan lavi nou. Tankou semèn nan la, nou konnen gon bagay k ap fè aktyalite. Se dam Miami an, ayisyèn nan, ki tiye 2 pitit li. Guys, lè m ap gade bagay sa, mezanmi, m on pye bwa m ap pase la. Lè m ap gade bagay sa, li fè dlo sot nan zye m. Antanke yon manman, m pa konn kisa nou panse. M ta renmen nou di m kisa nou panse de sa. Èske fi a se yon kriminèl? Èske l merite mouri? Èske l merite pèn de mò? Kisa nou panse li merite? Yon manman ki fin pran yon doulè 9 mwa. Guys, lè nou ansent, medam ki fè pitit yo, avè nou m ap pale. Nou pote yon timoun 9 mwa, ki pa osi fasil. Gen moun depi kote l ansent lan, se yon kote li kouche, l ap soufri. Pou tout 9 mwa, li pa janm kanpe yon jou, li gen yon soufrans pou jiskaske timoun nan sòti. Genyen se kèlke mwa yo konn pran, yo soufri. Gen moun tou, lè yo ansent, hey, tankou mwen menm, lè m ansent, m pa janm gen anyen. M travay, m fè 2 djòb, m pa janm santi anyen. M pa konn krache, m pa konn vomi, m pa konn gen tèt fè mal. Nothing. But sa se yon gras pa m Bondye fè m. Men, gen moun nan, lè l ansent, li gen anpil konplikasyon. M gon zanmi m ki, e sa fè se yon sèl pitit li fè. Kote l ansent lan mezanmi, nou pa mande m. Kote l kouche a, ti kwen yo mete l la. Se la l fè tout afè l sou li wi. Li fè tout afè l sou li, nou konprann sa m di a. Li pou li pipi, li fè tout afè l mezanmi. Pitonk mwen, m te panse l te ka mouri lè l ap fè pitit lan. Men Bondye te fè l gras, li pa t mouri. Li pouse yon bon timoun ki healthy, li pa janm manje. So, ou ka konprann pou moun nan fè 9 mwa yon doulè konsa, yon pèn konsa. E dam nan, m pa konn ki doulè li te pran lè l t ap pote pitit li. M pa konnen. Men kanmenm, pa gon moun, menm lè moun nan ansent, li di w pa konn anyen, tankou mwen menm, men pafwa w konn santi kèk malalèz. Ou konn, ou pa gen gwo pwoblèm majè, tankou ou pa ka mache, ou pa ka kondwi, men w ap gon bagay kanmenm ki fè w santi w pa nòmal. Paske w gon bagay kò etranje nan ou menm, ou gon lòt bagay ki anndan w, so ke w ap pote. Guys, m pa konnen. Se nou ka ede m avèk dosye sa a, nou ka di m kisa nou panse, ki opinyon nou pa rapò avèk dam sa a, de bèl pitit. Bon, si l te rele m, si l te konnen li te ban mwen l, m ta pral pran l, paske m renmen timoun. Depi m nan mitan timoun, se timoun mwen ye. Tout jwèt y ap fè, m ap fè l tou. So, m renmen timoun, m renmen pale a timoun. E sa fè tout kote m pase, depi yon timoun wè m, li gentan zanmi m. Menm si l pa paran l, li gentan zanmi m lontan. Rezon an, se paske mwen renmen timoun. Mwen gen san timoun, you know. So, m pa ka konprann. Se yon bagay franchman, lè mwen panse l, m di, how? Kòman sa fè rive dam nan? Kòman l fè fè tiye timoun nan? Timoun yo, de pitit. Ok. Kòm anpil moun di, li di se sousi lavi, bagay yo difisil. Hey, depi le mond est mond, tout bagay te toujou difisil. M sonje manman mwen, gen yon gran tonton li, li te toujou ap di mwen, lontan, menm lè bagay te vann 5 kòb, 10 kòb, whatever kòb yo te konn vann nan, li di vi an te toujou difisil. Te toujou gen moun ki pa ka manje. Te toujou gen moun ki pa gen kote pou yo rete. Te toujou gen moun ki t ap stress. So, sa vle di, tan difisil la n ap viv lan, pou nou menm li difisil, men lòt jenerasyon k ap vini la vin 4 fwa pli difisil. E l te konn difisil oparavan deja. So, sa vle di se pa nou menm ki fè tan difisil. Se pa nou menm ki rann tan konsa. Men, se konsa li ye. Nou pa ka chanje li. Pa gen anyen k ap tounen bak, se ale yo prale. Pa gen anyen k ap retounen nan nòmal, n ap di, oh, mezanmi, ti mamit diri a pral desann, ti mamit pwa pral desann. No! Pa mete l nan tèt nou. Konnen se moute y ap moute. Se ale yo prale plis, guys. You know? So, pou moun di, se paske vi a difisil pou li, li pa ka okipe yo. Men mezanmi, ou pa ka okipe yo, gen kote Etazini pou rele, pou bay timoun yo wi. Rele, ou bay timoun nan, ou konnen menm lè ou pa ta wè timoun sa, gen kote w ap bay timoun nan, y ap ba w aksè pou wè pitit ou. Remèt yon fanmi ki pa gen pitit li. Remèt yon moun ki gen bezwen l. Yon zanmi ou konnen ki pa gen pitit li, bay li. Ou gentan mete l sou latè deja. So pa gen nul rezon kounya, yon timoun ki fin viv, ki gentan al lekòl, pou w tiye yo. Ki kè w genyen? Ki tip de moun ou ye? Hein? Mezanmi, waw, bagay la vrèman ban m pwoblèm. Chak m panse a bagay sa, m santi anfen, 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 m pa konn sa pou m fè. Epi yon peyi ou pa gen travay. Kòman pa gen travay la? Ou pa vle travay oubyen pa gen travay? Peyi a chaje travay. Anpil nan nou lè nou vin nan peyi a nou konplekse, nou pa vle fè dishwasher, nou pa vle al travay nan restoran, nou pa vle fè sesi, nou pa wè pou sesi m te Ayiti. Hell! Sa w te Ayiti? Ayiti se Ayiti, men peyi a pa peyi w non, kote w vini a e pou ou li ye? E la w te fèt? E la manman w ak papa w te pouse w? Bon timoun ki fèt nan peyi a fè vye djòb, ap fè djòb dishwasher, yo pral lave veso, yo pral fè tout bagay nan resto. Ou menm ou pa vle fè l, ki moun ou ye? Oh, m se doktè, m se enjenyè, m se avoka, m se sesi. Oh, really? Anpil nan nou soufri nan peyi a akoz de konpòteman sa yo, akoz de bagay sa yo n ap afiche. Oh, manman m te sesi, papa m te sela. Nan peyi moun yo, ou wè ki timoun ou wè k rete ak moun ki abi? Ki timoun lè yo fin pran l nan men paran l? Mwen m sonje lè m te Ayiti, nou te gen timoun ki rete avèk nou, manman m te konn al dèyè kote nan peyi oubyen yo konn pote yo ba li. Yo pa, menm lè nou konn fè, nou konn bay timoun nan kè ba, men pa pitit manman m li ye. Men, li p ap janm alèz 100%. Se menm jan tou. Peyi a pa peyi w, kòman ou pral ekspekte pou w kapab menm jan avèk moun ki fèt nan peyi a, peyi a rele yo chèmèt chèmètrès. An nou serye. Non. Enben se menm jan tou, ou fè timoun nan. Ou fini nan peyi moun yo, ou fè pitit. Ou gen pou le devwa pou travay di. Whatever job li ye a, ou sipoze wè li pou fè l. Timoun nan pa dwe fè l. Timoun nan kote l te kache a la, jan pou yon moun ansent mezanmi, se pa ti koze non li ye. Lè yon moun resi, gen moun k ap chache pitit pou 10 an, 20 an, 30 an, ki pa janm ka tonbe ansent non. Epi ou menm, Bondye fè kote l kache nan ren papa a, nan ren nèg la w t al kouche ansanm avè l la, li tonbe anndan vant ou. Epi pou timoun sa vin fèt, ou chwazi, ou pa chwazi lòt bagay pou fè, se tiye l, retire lavi l. Oh non! Non, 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 non. Bagay sa pa fè sans pou mwen. Li pa fè sans. M pa wè kote pou yon moun pral di m se le dyab, se satan k rantre nan tèt li. Enben, lè Satan t ap rantre, ou pa t gen pouvwa pou te kòmande l? Ou pa t gen pouvwa? Lè w ap gade pitit ou, jan lè w ap jwe ak pitit ou, w ap mete anbyans ansanm ak pitit ou, jan sa bèl. Mwen menm lè w wè timoun mwen yo la, lè yo ansanm avèk mwen nan kay lan, e timoun m tounen tou wi. Men, m pa toleran. Lè pou m korije, m korije. Lè pou m kale je m, m kale je m. Lè pou m pale, m pale. So, you know, lè m avèk yo, m santi m byen. Si yo pa ta nan kay la la, yo ta nan lòt kote, m santi m toumante. Gade, m al travay lòt kote nan lòt state. Menm kriye m kriye leswa wi. M sonje yo, paske si yo te la, avan yo dòmi, yo t ap vin di m, Mommy this, mommy that. Menm lè m ap kouri dèyè yo manti, ou santi gon lajwa, ou santi gon kè kontan, ou santi gon amou, anfen, ou santi gon koneksyon, ou santi gon bagay andedan w, guys. Lè se lè w avèk pitit ou. So, pou pran timoun sa, epi, se pa just like tiye, just tiye konsa non. Mare de men, mare de pye. Ayayay! E pou tiye l. E sesi, se pa yonn non, de timoun. Se pa yon sèl timoun. Se de timoun. Ay! Dlo nan pye bwa ap tonbe sou mwen. Te gen lapli yè swa, guys. E pa yon sèl timoun, se de timoun. Ou pran ou fè sa, come on. Come on. Kounye a pou n ap di m, fò yo fè dyagnostik, fò yo sesi pou li. Monchè, m pa kache di nou sa. Kòm m pa Bondye, m pa t ap janm ka Bondye tou. Men gen bagay, papa padone m wi. Li gentan nan kè m deja, m gentan peche a deja, just padone m. So, moun sa, si m ta lalwa, m pa p di sa m t ap di a non, men anndan kè m deja. Li pa t ap viv ankò non. Oh non, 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 li pa ta ka viv ankò. Paske, pou fè gwosè aksyon sa, gwosè krim sa, pou pran timoun yo, tiye yo, pou lavi di, papa yo kite w. Menm lè papa te kite w, kite mele w, papa kite w. Ou se premye fi gason ki te nan mond la pitit. Hein? Se premye fwa ke fi sa te tande pawòl sa, se premye fwa sa rive. Menm lè sa ta rive premye fwa nan mond lan, pran destine lavi w an men. Se yon fanm ou ye. Bat lavi an. Goumen ak lavi an. Pase mizè. Fè vye djòb. Kreye yon ti bagay pou fè yon lòt ti income. Kreye, kreye. Nou anpil Ayisyen nou renmen nou gen dèyè dous. Yo bezwen nèg pou fè tout bagay pou yo. E vre, chita la pou nèg vin okipe w, fè everything pou ou. An men se yon wobo l te gen lan kay lan. Nèg la pa gen tèt li tou. Nèg la pa gen vi pa l tou. So, n ap met ansanm pou nou viv. Menm nan labib, ansyen medam yo te toujou konn travay. Yo konn travay pi di wi ke mesye yo. M pa di sa mesye m fè parese la pou yo di gen fi k ap di yo pou medam yo travay pou yo non. Non, se pa sa m vle di. Men m ap montre nou kòman medam lontan yo sou tan Jezikri, yo te konn travay, konn fè kay, yo te konn fè tout lòt dyòb, travo di, pou yo te ede fanmi yo, pou yo te ka kenbe fanmi an vi. Men ou menm, ou pa ka fè, kisa l ye? Kòman? M pa konprann. On seri fanm alèkile, yo pa vle travay, yo parese pase ki. Depi yo jwenn yon nèg, se nèg la pou fè. Mwen m gen lenpresyon menm twalèt yo tout se pou nèg la pou ta fè l. No! Leve bonè, dòmi ta, toujou ap panse kisa pou fè avèk vi an, kisa pou m kreye, ki ti djòb pou m kreye, ki ti biznis pou m kreye, pou m pran swen fanmi m. Paske fanmi w trè enpòtan pou ou guys. So, I don't know. Bagay sa li vrèman twouble lespri m. Mwen kriye lè mwen gade bagay sa. M pa konnen ki opinyon pa nou. M pa konnen kisa nou panse. M pa konnen kòman, kisa k pase nan lespri nou. Antanke fi ki gen pitit, mère de famille, père de famille, kisa k ap travèse nou lè nou gade jan de videyo sa? Lè nou gade sa ki rive an, kisa nou panse fi sa merite? Kisa? Hein? De bèl timoun. Ou elimine yo. Ou tiye yo. Yon vi, vi si presye Bondye mete sou latè. Bondye ba w opòtinite pou timoun sa yo te pase nan vant ou. Nan vant pa w. Pandan ke li genyen menm 10, 20 k ap kriye nan pye l, k ap sipliye l maten, midi e swa. Papa, ban m yon pitit non. Beni zantray mwen non. Fè m kado yon pitit. M ap fè l sèvi w. M ap fè l dit pou ou. M ap fè l dat pou ou. E pou ou menm mechan kriminèl ke w ye, Bondye prete zantray ou. Li fè w de bèl pitit mete nan mond lan. E pou elimine l, e pou tiye li, ou retire vi timoun sa a jamè. Oh non. Non, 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 Bondye. Ouh. Non. M poko ka konprann bagay sa. M vle konprann. M vle kèlke moun tèks mwen anba live sa lè w pral gade l nan YouTube. Di m kisa w konprann. Paske m ta renmen konprann li e m pa wè kote m pral konprann li. M pa wè kote m pral pase. Paske sa, li pa dous, guys. Li pa sonnen byen ditou nan zòrèy mwen. Li pa sonnen ditou. Non, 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 non. M p ap janm ka konprann li. M pa konprann li, m p ap janm ka fin konprann li. Lè w a pitit ou, tankou yè, m santi m anpè. M santi kè m kontan. M ap jwe ak timoun yo. Moun ki poko gade videyo sa, al gade l. Se Easter Family l te ye yè. M t ap fè ak timoun yo. Li sou chanèl YouTube lan. Al gade li. Like li pou mwen tou. Tout timoun yo kontan. Nou manje. N al pran ze yo nan tout lari. Nou te mete. M santi kòmsi, oh wow! E pa ti lanmou m santi ankò. E pa ti kè kontan mwen santi ankò. Epi pa w la, poutèt sousi lavi, poutèt ou pa gen djòb, poutèt ou dis nèg kite w, nèg sa e Jezi w li te ye. Sa k pou di w nèg sa pa pou yon ti tan li te vin nan vi w. Gen nèg ki vin nan vi w se pou yon peryòd de tan. Gen vini pou letènite tou wi. Men, sa k di w sa k te lanmou w lan la, se pa pou yon ti tan li te vini madanm. Sa k di w se pa pou 5 an, 6 an, 10 an li te vini. Sa k di w se pa pou 1 an, pou 2, 3 mwa. Hey! Lè lè l rive pou l ale, depi l pa t pou ou l ap prale wi. Sispann fè grimas, yon nèg kite nou. Sispann fè makak. Sispann! Nèg la kite w. W ap jwenn yon lòt moun. E Bondye ap pran swen w. E sa fè gon chante ki nan Chant d'Espérance lan ki di, Dieu prendra soin de moi dans le chemin jusqu'à la fin. On nèg pa ka pran swen w. On nèg pa ka chanje lavi w. Moun ki ka chanje lavi w la, le Dieu vivant et vrai. Il prendra soin de toi tous les jours jusqu'à la fin. Se sèl li menm wi. Tout bèl pwomès yon nèg ka fè w. Li gen dwa pa menm egzekite menm yon ti tak, yon ti kal ladan l menm. Men lè Bondye fè w pwomès, li gen dwa pran tan, men l ap reyalize kanmenm. So, ou gen pitit ou, ou te gentan fè yo deja. Gen yon pakèt fi tou, mwen menm menm bagay sa tou m bezwen konprann. Yo gen yon nèg, oubyen yo te marye yon nèg, nèg la abandone ak timoun. Epi, sa yo fè, nèg la kite yo, yo rayi timoun nan, y ap bay timoun nan atitid, kòmsi se timoun nan ki koz. Timoun nan koz, an m pale avè nou. An m on ti jan slow down pandan m ap mache a. Lè w t ap fè dous pou dous la, timoun nan te la. Lè w t ap mete l ankò la, timoun nan te konnen. Epi kounye a w ap ba l atitid, kounye a w ap vin di l ras papa l, kounye a ras, pa t konn ras papa l li te ye. Of course se ras papa l li te ye, nan senti papa l li sòti. So, ou pa ka fè timoun nan peye konsekans ou. Ou pa ka fè timoun nan pase mizè. Why? Timoun nan pa merite sa. Sispann di timoun nan de mo fwasan sou moun li ye. Se yon moun li ye, ba l lanmou. Papa kite l ansanm avè w. Konble vid papa. Jwe de wòl. Jwe wòl manman e papa an de, ansanm. Come on. Ou ka fè l. Pou jwe wòl ni manman ni papa. Pou moutre timoun sa lavi a bèl. Lavi a woz. Avèk ti peni, avèk ti djòb w ap fè a. Ou ka rann yon timoun happy for life. Menm jan avèk pitit gran sesi gran sela. Hein? So, poukisa w oblije ap bay timoun nan atitid? Oh, papa w abandone w, papa w kite w nan men m, papa w... Hey! Sispann jape medam. Ok? Bay pitit nou love, bay yo atansyon. Sa ba yo plis ke sa nou genyen. Al chèche plis lanmou pou yo. Yo bezwen yo. E m tou di nou sa, wè lè n ap fè sa, nou twomatize timoun yo wi. Menm lè yo pa pale. Si ou te timoun tou. Fè yon ti tounen bak an aryè lè w te timoun. Sa k te konn fè w kriye. Se menm jan tou wi. Timoun nan ye. Pandan w ap di l tout pawòl sa yo. Pandan w ap fè tout bagay sa yo. W ap twomatize l. Epi menm lekòl si w betize l, li pa aprann pou ou. Li pa ka aprann byen lekòl. Paske w ap pede twomatize l. W ap pran papa l, papa l, papa l what? E si papa l te mouri? E si l te mouri? Hein? Mwen m di chak fi, yon nèg ta avè w, ou gen pitit pou li, li abandone yo. Yon sèl bagay, konsidere l tankou yon moun ki mouri. Tankou yon moun ki mouri deja, ke w p ap janm wè l. Afè pou w di, m pral fè entèl peye. M pral fè l peye. Vagabon rele vagabon wi. Vagabon gon bagay l ap peye pou ou. Li pa gen anyen l ap peye non. Bon, gen yon vagabon deja, w pral fè avè l. Ou pa chanje l. Yo konn chanje vagabon. Mezanmi, ban m mache pi vit. Yo konn chanje vagabon. Li gentan vagabon deja l nan san l. Sa l te vin, misyon l te vin akonpli nan vi w la. L akonpli l nèt wi. L akonpli l nèt. Ou pa ka retire l. Dayè w gen san w avèk san l. Se just pran destine lavi w. Se just pran lavi w an men. E di priye Bondye. Premye bagay lè w gen timoun, le maten, avan w fè tout akseswa, avan w fè sa w pral fè a, remèt timoun yo. Remèt lavi w a Bondye. Toujou mande Bondye direksyon, kisa pou fè pozitif pou timoun yo? Kisa pou fè pozitif pou lavi pa w? Kisa w dwe fè pou yo? Pou demen yo, an absans papa yo. An absans papa yo ki pa nan vi yo, kisa w dwe fè pou yo? Pou yo rive kote w ta renmen an, lè w ap dòmi. Oh, m wè pitit mwen doktè, m wè se yon gran basketè, m wè li sesi, m wè li sela. So, yes, ou ka travay sou ti sa yo. Just priye, mete yo devan Bondye. M garanti w, ou gonna be surprised pou wè pitit sa, kòman Bondye pral leve l an diyite. E ou konn yon bagay, demen si Dye ve, lè Bondye fin leve l an diyite, li pa pou regrete te gen yon manman tankou w. Ou wè timoun mwen yo toujou ap di, Mommy, you are the best mother in the world. Li di, toujou ap vin bo m, karese mwen, toujou. Wè, si pitit mwen yo wè la, ti figi mwen ti jan fennen, yo wè mwen ti jan tris, premye ti gason m nan sitou, yo toulède. Pi piti a pa ladan. So, li poko gen lespri. So, wè y ap vini, "Mommy, are you okay? Mommy, I did something wrong? Mommy, why you not happy? Mommy, how can I help you? Mommy, you need some juice? Mommy, you need some water? Mommy, you need this? Mommy, you wanna play? Mommy, let's spend time together. Mommy, can I sleep with you tonight? Mommy, can..." Yo kreye des activités. Oh, mommy, let's play game. Let's play card. Let's play domino. Ok, yo gentan fè tout bagay, lage yo sou kabann. Mommy, what you wanna do? Mommy, di, mommy. M wè lè konsa, m kanpe sou de pye m. Epi m di, "Okay, let's do this, guy. Okay, let's dance. Hey, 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 let's do some activity." So, yo pa vle wè m tris. Paske m pa janm fè yo tris nan vi yo. M toujou mete yo happy. M toujou fè kè yo kontan. M toujou fè yo santi ke y ap viv. Come on! Come on! Depi yon bagay, yon pwoblèm ap travèse m, m toujou di Bondye, pa kite timoun yo wè m gon bagay k ap travèse m, paske m konnen le moment où yo wè m gon bagay k ap travèse m, yo down tou. Depi w down, depi w se yon bon manman, depi w, menm imedyatman w down, pitit ou down tou. Paske li fin fè enpak sou li, li konnen w se manman l, ou toujou la, pa dèyè do l. Ou pa wè lè timoun nan gen manman l bò kote l, li anvi bat moun, li gen bakòp. Li konnen bakòp la la, manman l la. So, se menm jan tou, ou menm lè w down, timoun sa vini pou l vin kanpe dèyè do w, pou l ba w booster. Pitit mwen toujou ban m booster lè m down, lè mwen tris, lè m santi m gen bagay ap travèse lespri mwen. Yo toujou la pou mwen. So, se menm jan tou, mwen paske m fè devwa m antanke mè, you know. So, guys, m ap kite nou la, mwen pale twòp maten an. So, bagay sa yo yon ti jan domine lespri mwen. Yo toujou, yo ban m pwoblèm. An nou fè yon efò. Epi tou sa k fè m mal la, se nan mitan sosyete ayisyèn nan la m wè l ap repete. M pa di lè l repete nan lòt nasyon li pa afekte m. Yes, li afekte m, paske nou tout se manman. Pa gen diferan manman, se manman rele manman. Men, nan sosyete ayisyèn nou an, nou pa gen jan de kilti sa pou manman ap tiye pitit yo. So, fanm ayisyèn yo renmen travay di, yo renmen leve bonè, dòmi ta. E nou vin nan peyi a, yon peyi ki ba nou tout opòtinite ki genyen. Se la pou nou aprann leve pi bonè, dòmi pi ta. Pou nou reyalize rèv nou a, rèv pitit nou. Mezanmi, m ap kite nou la. Ouy, m gentan fè yon bon mache wi la. So, m ap kite nou la pou m ka kontinye mache. Nou konnen randevou an. Randevou an se pou yon lòt. Chak maten, leve bonè. Apre w fin depoze pitit ou lekòl, se ann al mache. Pou nou kapab gen yon bon sante, pou nou kapab gen kò nou ki anfòm. Menm jan avè m kounye a la, m ap mache lontan la wi mezanmi. M santi m byen. Ouh, gade m. Wè, vant la ap desann wi. Vant la pral fè wout li. Nou pa bezwen pè. M ap elimine l. E m ap vin byen. Anmwey! I wish m ta tounen jan m te ye avan m fè pitit, guys. Anmwey! E m ap tounen. Non, m serye kounye a, m ap tounen. Ebyen, m ap kite nou pou yon lòt emisyon, pou yon lòt ti tan, pou demen si Dye ve. Ann al mache! Pa kite m fè l pou kò m, mezanmi, ann nou fè l ansanm. Ok? Bizou! M renmen nou anpil. Premye moun ki renmen nou an, nou konnen l rele Bondye nan syèl la. So, se sèl li menm k ap ba nou vrè lanmou an. N a wè demen maten nan lòt ti tan. Ouh! Ki pran yon lòt. Ann al mache. Pa bliye, share chanèl la avèk zanmi w yo pou mwen, fanmi w yo. Fè yo subscribe li, fè yo pataje l, like li. E kite kèk kòmantè sitou nan ti videyo jodi a la. M bezwen tande avi pa nou. Sa nou panse de dam sa a ki tiye timoun li yo. Mèsi anpil. N a wè demen maten. Bye bye, love you. Mwah. Woo!